Bonjou, ou di mwens bonswa, depandan de moman ke ou pral kapab gade ti videyo sa. Pa bliye, sou chanèl pa w la, Ey TV. Donk, kòm dabitid, nou toujou la pou nou pote ti videyo pou ou, pou nou kapab toujou kenbe w enfòme. E nan kisa n pote pou ou, jan w ap gade l la la, sa se, jan w wè tit lan tou, se lidè Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, ki li menm de konsè avèk Meri Milo, oke, epi lopital Sacré Cœur, yo inogire yon espas, oke, pou yo kapab trete nenpòt moun ki ta va genyen maladi kowona, oke, ou di mwens ki ta, an dotre tèm, nenpòt moun ki ta atrape kowonaviris lan, oke, donk, lidè Pitit Desalin nan, donk, misye, enben, montre ke opozisyon an, donk, se pa sèlman rete ap pale, prezidan, di prezidan Jovenel ou te dwe fè sa, donk, li menm li mete men l nan pat la tou, donk, nou bat yon gwo bravo pou lidè Pitit Desalin nan. Ok, enben nou envite ou vini gade, vini gade yon ti bout nan videyo a, epi w ap tou wè espas lan tou. Donk, se sa l ye. Donk, nou envite ou rale ti chèz pa w pou w kapab vin gade. Ok. W ap gen malad ki rive ki pa mal, w ap genyen sa ki bezwen izole, w ap genyen sa pou mete an karantèn. E kote nou pral rantre a la, se sa m rele premye etap enpòtan an, se nou pral rantre nan sant kote pou n izole malad yo. Konnen ke lopital pa gen vizit ankò, pou yo konnen, pou yo lave men yo, paske nou vle otank posib edike popilasyon an pou yo konnen kisa pou yo fè. Nou gen 2 moun la n ap obsève, yo poko, ministè a poko voye rezilta a pou nou, pou ke nou, sa se zòn izòlman an. Si w byen gade, nou wè se pratikman yon gwo espas. E tout kay ou wè la yo, se pou izole moun ki genyen maladi a. E la, se kote sa nou rele triyaj la, se la n ap fè l. E wè nou deja pran dispozisyon, moun nan ki vini, k ap touse a, menm lè li poko, nou poko fè dyagnostik, se la y ap wè l pou yo pa konsilte l menm kote avèk lòt moun, avèk lòt pasyan yo. Sa vle di, nou wè preparasyon yo e w ap rann ou kont ke ranje chèz sa yo, se 3 chèz yo te konn pran, nou retire chèz mitan an pou ke moun yo, yonn pa rete prè lòt. Donk lè yo fin konsilte moun nan k ap touse a, lè moun nan vin k ap touse yo wè l la, epi kounye a la nou genyen 2 espas pou fè konsiltasyon. Sa se yon espas pou konsiltasyon, sa se yon lòt espas pou konsiltasyon ankò. E anwo a la, se zòn sa nou te deja genyen kòm zòn dizolman, lè malad te konn gen lòt pwoblèm pou n te izole, men anwo a la, nou genyen 20 kabann. Nou genyen 20 kabann. Nou p ap ka ale, n ap fè yon ti parèt vit, men nou p ap rantre twò lwen paske nou gen 2 malad deja ki izole, ke n ap tann rezilta pou, n ap tann rezilta pou tout. Men si w byen gade la, nou pa prale pi lwen, se la ke nou genyen 20 kabann. Sa vle di kounye a la, si ke nou kòmanse resevwa malad, nou gen 20 kabann la pou nou mete malad.